M manje lendi maten. Tout moun manje lendi maten. Hello, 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 GNG family. Byenvini ankò yon fwa sou channel nou an. Zanmi pa w, frè pa w, Glenny. E se zanmi pa w, sè pa w, Denise. Jodi a m tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Jiska avan nou kòmanse avèk videyo a, ou konnen fò m remèsye fans nou yo. M ap di mèsi pou chak grenn moun ki te pran le swen, ki te pran le tan pou abòne a channel la, ki lage yon kòmantè, ki share e ki like. E ou menm ki fèk vini, pa bliye anvan w ale pou abòne a channel la, pou chak grenn videyo nou lage pou YouTube voye notifikasyon pou nou. Jodi a videyo nou pote pou ou, nou ka wè byen, nou gen bagay sa yo nan men nou ki ekri non nou ladann. So, nou prale pou yon bagay ki rele kiyès nan nou de. Like, n ap poze l kesyon, si e mwen, m ap poze l kesyon an, si e mwen menm ki genyen l, l ap vire bò pa m nan ki gen non m nan, e si e li menm ki genyen l tou, m ap vire bò pa l la ki gen non l lan. So, an nou kòmanse. Premye kesyon pa m nan. Kiyès ki pi jalou? 1, 2, 3, 4. Non. Sa se sur, guys. Li jalou. Lè moun yo ap pale a, li pa bezwen konnen. Non. Ey, be, a kiyès w ap pale a? Non. Veni. Stop it! Sa. Glenn li k pi jalou. E li k pi jalou. M pi jalou. Nenpòt moun m ap pale a. Ey, be, a kiyès w ap pale la? Men si yon moun salye m, kiyès ki. Oh my God. This boy. Wè. Manti m fè? N ap pati sou dezyèm, n ap pati pou dezyèm kesyon. Alright. Kiyès nan nou de ki fouye telefòn lòt? 1, 2, 3, 4. Manti. Depi l vin la, a, sa se sur. Glenn li k fouye tout tan. Premye bonjou l vin la. B, kot telefòn ou an? Men ni. Men ni. M p ap vire l, m p ap di anyen. La w ap bay manti. Kiyès ki fouye telefòn mwen plis? Ou menm. Kiyès ki fouye telefòn mwen plis? Ou menm. Mwen? Yes. Mwen. Nou pral pati pou twazyèm kesyon. Twazyèm kesyon. Twazyèm kesyon. Twazyèm kesyon. Twazyèm kesyon, kiyès ki di lòt li renmen l avan? 1, 2, 3, 4. Osi? Non. Oh, yeah! E mwen te di l mwen renmen l avan. Mezanmi, e pa renmen avan. E mwen te di m te di l I love you avan. Ou toujou di m I love you anvan. E m toujou di l I love you. Toujou, toujou di l I love you. Je t'aime, je t'aime. Menm ke m toujou di l love you, li di m, m pa janm jwenn yon Ameriken di mennaj li oswa mari l love you. Ou toujou tande I love you. But m toujou di l love you. But li toujou renmen fache pou sa. But I love you, baby. Bon. N ap pati pou katriyèm kesyon. I love you. Ok. Kiyès nan nou de ki plis rete sou rezo sosyo? 1, 2, 3, 4. You. Ou menm. Instagram, Facebook, Snapchat, kiyès ki plis rete ladan? Ou menm. Mwen menm? Yep. Se pou kabann mwen, ok, m t ap di ok. But you. Ou menm. Ou menm. Paske akoz de rezo sosyo m te jwenn ou. Yep. Li menm. Li menm. Oh. Li menm. Ou menm. Don't be lying. Do it. No, you. No? You. Li menm. Ok, both. Nou pral pati pou senkyèm kesyon, right? L ap bay manti, wi. Ok, senkyèm kesyon. Senkyèm kesyon sa m vrèman renmen l, kote l. Sa. Nan nou de a, kiyès ki pi renmen fache? 1, 2, 3, 4. Let me see. No. No, that's lying. You lying. You lying. No, you. You lying. You lying. Ok guys, ban m esplike nou. Ban m di nou. Si tankou lè m ap jwe avè l, m jis fè l sa konsa guys. Li gentan fache. Si m pa sou san m, si m pa sou san m, atake m ok. M pa sipoze fache. Sa pa fache. Sa li menm fache l fache, se tankou on moun ka parèt la, li, m di moun nan bèl, sa vle di, li gentan prèske pou l bat mwen. Sa rele jalou. Sa rele jalou, l fache tou. Paske ou fache. Li menm. Sizyèm kesyon. Sizyèm kesyon. Ooh! Kiyès nan nou de ki atache a lòt? 1, 2, 3. No. Yeah. No, yeah, no, yeah. Jan w wè l fè l la e konsa l ye wi. Nou tou de atache. Nou tou de. Si pa egzanp, ou atache avè l, avè m plis. Si pa egzanp, m pral fè yon bagay la, m di be, ou konnen m pral fè tèl bagay, li di oh, e ou m ta pral rele la m di ou, pou al fè tèl bagay wi. Sa vle di ke l atache avè m. Si m pa egzanp, si m pa egzanp, m pral achte yon bagay la oswa m pral, m pran telefòn mwen m al rele l, li di oh, e ou m ta pral rele la kounya wi. Bon, m toujou ba l yon ti manti nan bagay sa. Lè m di m pa rele l. Ou pa rele l vre. M pa rele l. But li menm li toujou fè sa. Sa se si. Nou pral pati pou setyèm kesyon. Setyèm kesyon an se. Kiyès nan nou de a ki manje plis? 1, 2, 3, 4. Ou manje plis. Ou manje plis. Ou manje. Manje plis. Tout moun manje plis. Manje plis. Manje plis. Manje plis. Ok. Ok, yeah. Manje mezi vant ou. Manje mezi vant mwen. Manje mezi vant mwen tou. Non. M pa konn manje depase vant mwen. Non. Aprè, ki moun la lo kivèt diri? Sa pa t manje l te ye non. Sa ou manje, ou manje plis. Manje plis. Yep. Ebyen, manje mezi vant mwen. Peu importe. Ok. Paske si vant mwen depase, m pa ka manje. Sa resi ban m gen. Kiyès nan nou de ki pi dwòl? 1, 2, 3, 4. Sa se sûr, m dwòl. Yep. Nou pral pati pou nevyèm kesyon. Nevyèm kesyon. Kiyès nan nou de a ki toujou an reta? 1, 2, 3, 4. Bon m esplike w mwen menm ki fè m toujou an reta. Si pa egzanp m al dèyè lekòl, m pral travay, afè l pa fè m an reta, yo bliye sa. And lè w m di ke m la nan wout la m ap vini la, m ka lakay la, pa met rad sou mwen. That's true. E ou menm, kijan ou fè pa an reta? Non, men akoz de pa m toujou an reta, li konn sa. Se pou yo poko fin si lè m di m pral sòti tèl kote. Ok. Kou jou an rive, l chanje ide l. Ok. Kiyès nan nou de ki gen pi bèl souri? Ah. Yo ta manje fi. 1, 2, 3, 4. 3. Mwen renmen souri l. Mwen renmen souri l. E mwen li. M ap di l menm, e mwen li. Mwen renmen souri l. N ap pati pou youn ladan. Jis fè bagay la, n ap pati pou nou pale. Kiyès nan nou de a ki toujou leve nan maten, ki toujou di lòt bonjou? Lè m leve, a midi m leve, aprè midi m leve. 2, 3, 4. Pa janm ekri m be. Sa se sou. Poko di, li poko janm ekri m. E pa vre. Si w al fouye telefòn ou, w ap wè kiyès ki di lòt plis bonjou, w ap jwenn li nan pa m nan. Amen. Depi m leve m toujou di l bonjou be. Bonjou manmi. Bonjou mon amour. M toujou di l sa yo. Sa se si. This one. Ok. Ok. Ant nou de a, kiyès ki gen plis frè ak sè? 1, 2, 3. Sa gen, sa se si, mwen gen 5 pitit. M gen 3 frè. E sè? Kounya m vin gen 4. M gen 2 sè, 3 sè. Yep, 3 sè, yep. Pami yo l ap kontwole, guys. Ah, ah, ah. Gade w. Kiyès ki pi renmen chante lè y ap benyen nan nou de a? 1, 2, 3, 4. Say. No. No. Ou pi renmen chante lè w ap benyen. Yep. Wè li, wè li? W ap gen la. L ap souri, wè l. Wè l, ou mèt fè l, ou mèt fè l. Ou mèt fè l pou yo wè. Non, fè l pou yo wè. Fè l pou yo wè. Fine. Yes. Yep. Yo pa di m pè dlo, guys. Depi moun ap benyen ap chante. Ok. Depi moun ap benyen, se vre. Toujou wè gen moun ap di sa. Depi wè moun ap benyen, l ap chante, l ap chante nan douch la, konnen dlo a twò frèt pou li. Yep. Ok, kiyès nan nou de ki di lòt sorry lè nou fache? 2, 3, 4. Always. Always. Toujou fè sa. Kite li te fè m, kite mwen te fè l, sorry m toujou nan pwent bouch mwen pou m di l. Paske l konnen mwen renmen l anpil. Yep. N ap pati pou yon lòt kesyon. Kiyès nan nou de a ki gen pi bèl ri? Nou poze kesyon sa deja. No? Yes. Souri. Yes. Oh yeah, yeah. Yeah, nou poze kesyon sa deja. Sorry guys. Dat sa? No. Kiyès nan nou de a ki pi renmen shopping? 1, M pa konn al shopping. 2, 3, 4. M pa konn al shopping. E li konn sa. Li pa renmen al shopping, e mwen toujou al shopping pou li. Sa se si. Li pa renmen al shopping pou li. Tout bagay li bezwen. Bey. Bey m fatige. Bey. Jan w wè m rete a. Bey m fatige. Bey. Wè li ban m yon ti souri. Li ban m ti souri m pa ka ba li. Ok. Kiyès nan nou de ki renmen al nan birthday party? anfèt. Men sa, mwen l t ap bay manti, mwen l t ap vire l. Se pwoblèm de pa di prezan. N ap pati pou yon lòt kesyon ankò. Sorry. Kesyon yo devan la, guys. Ban. Kiyès nan nou de a? Ou konnen fò w respire anvan. Wi. Ok. Kiyès nan nou de a ki plis travay? Nan kabann mwen m travay. De, twa. Li deja di l deja, nan kabann li l travay vre. Li travay nan kabann li. M always ap travay. Kit m al travay, kit m lakay mwen m toujou ap travay. Bae, vin pare chemiz sa pou mwen. Gade istwa. Bae, m bezwen w kounya la vin ede m fè travay. Bae, m bezwen pou ede m ranje kabann mwen. Yep. Ranje kabann. Yep. Ebyen, gaye nouvèl la mwen t ba ou. Kiyès nan nou de ki pi sansib pou lòt? 3, 4. Men, maintenant, let me see. La w ap bay manti. Non. Yeah. M pa bay manti. Li pi sansib pou mwen. Ou te bay manti, kounya w pa bay manti. M te bay manti. Ah, kounya w ap pale. Li mèt ti tèt fè mal mwen kounya la m rele bey, li voye dèyè m. Ok. Sa se si. That's it. Bon, gade mwen, si pa gen lòt kesyon ankò. Oh my God. M jis pa nan telefòn nan, m jwenn pa m nan. What about you? Oh, sa e kesyon pa w, sa pa kesyon pa m. Non, m pa nan kesyon sa. M pa nan kesyon sa. M pa nan kesyon sa. M gen kiyès nan nou de ki mande lòt sòti anvan? 2, 3, 4. M pa konn sòti sa ou manti. M pa konn sòti. Guys, si e pa avè l sèlman lè l di m ann sòti m vini m al mande manman m oubyen papa m, m pap janm sòti, m ap fè jounen an anndan kay la. Li menm, ki menm sòti anvan. Li te di m, ann al nan legliz li a. M pa di w mande w sòti non. Kiyès ki sòti? Oh non, m sòti. Non. Oh non. Oh non. Eskize m. M pa kwè kesyon ankò non. Ok. Kiyès ki bwè plis? Dlo. Bwè, nenpòt bagay la. Ji. Nenpòt bagay la. E pa bwè, e pa nan gagann nou la, e pa desann tchake l ou tchake l. Ok. 3, 4. Ok, nou renmen bwè. Mwen m pa renmen bwè dlo. M pa renmen bwè dlo anpil, but kounya m bwè dlo, m pa renmen bwè dlo. M plis renmen bwè ji. Sitou pou ji a pen. Kon pa gen, ok, dènye a ban mwen. Kiyès lè nou sòti ansanm ki toujou bezwen al fouye bathroom moun? Li mèt pa gen pipi oubyen peu importe la, li toujou bezwen al nan bathroom. Fò gon bagay pou al nan bathroom nan. Si yon bagay ou gen pou al chache nan telefòn ou fò gon bagay pou al nan bathroom nan. Ou pa ka di m sa. Si m gen pipi, m ka al nan bathroom nan. Ale, 2, 3. Sa se si. Oh bebe! Bon mwen ki toujou ap kouri dèyè w vire sa. Oh bebe! Bon mwen ki toujou ap kouri dèyè w vire sa pou mwen. Oh bebe! Bon mwen ki toujou ap kouri dèyè w vire sa pou mwen. Toujou ap kouri dèyè w please. M bay repons lan deja. M pa bezwen vire. Hein? M bay repons lan deja. Li toujou. Kounya l sòti la avè m. Ben m ap vini. Ki wè w ale? Ben m al nan bathroom nan. Tankou fanm. Ok. Ok. So, si nou t ap enjoy nan videyo a. Ay, li pa konn sa, ban m di l pou li. So, se la nou mete fen avèk videyo a. M espere nou te enjoy ti videyo sa. So, Si kisa? Ok, si kisa? Si kisa? Ok, si kisa? M pa fè anyen. M pa fè anyen, si kisa? Li wè depi li gade m, m ap di yon bagay, li gade m. Ok, but nou t ap enjoy, si nou t ap enjoy nan videyo a. M espere nou te enjoy ti videyo sa. Sa, epi tou, Pa n ap toujou, nou ka wè pa gen yon ti mizik, pa gen moun k ap di pou nou mete yon ti mizik anba l. N ap jwenn li, n ap jwenn li, n ap jwenn li, n ap jwenn li. Ok, m espere nou te enjoy ti videyo sa, paske li menm l ap blablabla, m mande m sa l ap di la. M espere nou te enjoy ti videyo sa, se te zanmi pa w, sè pa w, Dwenley. Se frè pa w, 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 Glenny. Se legliz ou ye frè pa w, frè pa w. Alright guys, bye. À la prochaine. Lè w jwenn lanmou se waw. Pa bezwen kouwòn pou sa fè santi w se wa. Feeling nan tèlman gou. E la w pa ka kite l ale. Chak ti souri se lò. Ouvè kè w bay lanmou plas pou jayi ankò. Feeling nan tèlman.